Avan m antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje, ki kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di nou yon gran mèsi pou sa. Resèt jodi an, mwen pral montre nou kòman ou kapab fè yon salad ris san ke ou pa itilize mayonèz. Si toutfwa ou pa manje mayonèz menm jan avèk mwen, l ap fasil pou kapab reyalize yon salad ris san mayonèz. Ok, ret swiv videyo a avè m. Ok, la mwen pral prezante nou tout sa ke mwen pral itilize pou m kapab fè salad sa. Nòmalman, mwen genyen pòmdetè, kawòt, epi bètrav. Mwen gentan bouyi yo, m konnen tout moun konnen sa deja. Lave, bouyi, ou kapab retire tèt yo tou. Bètrav la li menm, taktik mwen toujou itilize pou li, mwen pa mete sèl bouyi ladan l paske li vrèman di lè w mete sèl ladan l, li mal pou kuit, mwen bouyi l. Aprè lè m konnen li pral kuit, mwen vide yon ti sèl ladan l. Se konsa ke mwen bouyi l. Aprè sa lòt yo, ou kapab mete sèl la nan lè ke ou vle. Ok. La mwen genyen yon ti beurre Marianne. Mwen genyen fwomaj. Ou kapab itilize nenpòt fwomaj ke ou vle. Ok. Sa mwen genyen krèm lèt. Epi mwen genyen lèt. Mwen genyen peti pwa, peti mayi. Epi mwen genyen sa ki se yon poud zonyon sèch. Epi sa mwen genyen se yon piman pike, yon poud piman sèch. Epi la mwen genyen yon ti sèl. Mwen genyen zonyon, pwavwon. Ok, kounye a mwen pral rache yo. Mwen pran sa ankò. Ok. Kounye a mwen retire sa. Mwen retire sa yo. Kounye a mwen koupe l menm jan ankò. Kounye a la, mwen fin rache zonyon an avèk pwavwon an, mwen depoze yo sou kote. Kounye a, kisa mwen fè? Mwen limen dife m. Ok. Kounye a, nou kapab wè m gen yon chodyè sou dife a. Mwen kite chodyè a cho. Mwen pa itilize anpil dife. Mwen kite l byen ba. Mwen mete chodyè a cho. Mwen mete beurre Marianne mwen an. Ok. Kounye a la, m ap fè l fonn avèk yon ti dife byen, byen dou. M ap fè beurre lan fonn. Prince, m konnen ou pral gad videyo sa, jodi a mwen mete tabliye pou ou, ok. Ou toujou ap kritike m nan videyo m yo, oh kote tabliye fanmi, fanmi pa gen tabliye, yes mwen genyen, m jis pa use li men mwen genyen. M te di w mwen genyen, ok. Ok, mezanmi. Kounye a la, jan nou kapab wè la, beurre m nan fin fonn. Kisa m fè kounye a? Mwen ajoute sa ke mwen te koupe yo, pwavwon, zonyon, mwen ajoute yo. Mwen pase kiyè m nan. Nan menm ti dife byen byen dou an, m pa monte l. Paske m pa bezwen pou l twò fri. M kite l nan ti dife an. Jan n ap gade la. Kounye a la, pandan li sou dife an, m ap ajoute yon ti sèl. Pa twò anpil. Sèl la depann de ou, paske tout bagay ou yo bouyi avèk sèl. Li depann de ou. Kounye a, mwen ajoute ti poud zonyon sèch mwen an. Kounye a, m ajoute piman sèch mwen an. Tout depann de ou menm. Si toutfwa ou renmen. Si ou renmen pèsi sèch tou, ou kapab ajoute. M pa renmen mwen menm, sa fè m pa mete. Ok, la. Toujou kite l nan menm ti dife la. Vrèman santi bon mezanmi. Ok, la m kite l fè yon ti fri toujou nan bè la. Kite l fè yon ti fri. Kounye a la kisa m fè? Mwen vide lèt mwen an. Ok, m pa mete twòp anpil paske m pa ka fè l twò dlo poutèt nan sa m pral mete l la. Ok, kounye a la mwen bwase l. Tèlman santi bon. Kounye a la, m ap kite l fè yon ti bouyi. M pral ajoute krèm lèt mwen an. M ap ouvri l. M bwase l. M still kite l ap bouyi toujou. Paske fò l on ti jan kole. Se kòmsi se te yon sòs bechamèl mwen t ap fè, men m pa itilize farin, ok? M sèlman itilize lèt avèk krèm lèt la, avèk fwomaj, avèk bè. Mwen pa itilize farin. Ok, kounye a li kòmanse bouyi, mwen vide krèm lèt mwen an. Ok, kounye a la, mwen bwase l. M panse nou byen, byen, byen wè sa k ap fèt la. Kounye a mwen bwase l. M still kite l ap bouyi. Ok, m still kite l ap bouyi. Byen bèl. Santi bon tou. Si w kòmanse fè l konsa, m p ap ban nou manti, m ba w garanti ke w ap rayi mayonèz. Paske m son moun m pa manje mayonèz, m toujou itilize l. Jan w wè m ap fè l la, e konsa m itilize lèt avèk krèm lèt mwen fè l. Pa enkyete w tou si tout fwa ou pa jwenn krèm lèt pou di a pa gen krèm lèt jan m te fè l la, ou pa ka fè l konsa. Ou kapab itilize sèlman lèt, sèlman l ap pran plis tan, w ap fè lèt lan byen kole, ok, w ap fè lèt lan byen kole, w ajoute fwomaj, w ajoute fwomaj epi ou fè resèt lan, ok. M still ap bwase l, nou kapab wè l kòmanse kole, ok, li kòmanse byen kole. Kòmanse byen, byen, byen kole. Kounye a m pral goute pou m wè èske l pa manke yon ti sèl pou m ka ajoute. Ok. Li manke yon ti sèl. M ajoute yon ti sèl ankò. Oh, jan nou kapab wè la, li vrèman kole. Li kite l ap bouyi paske li sipoze kole pou m ka ajoute l nan pòt. Ok, kounye a kisa mwen fè? Mwen ajoute fwomaj lan paske li pral pare. Ok, mwen ajoute fwomaj lan. M pa konnen, depandamman de fwomaj ou genyen, ou kapab graje l. Pa m nan ap fonn, sa fè mwen pa graje l. Ok, sa fè m pa graje l. Still ap bwase l, mes amours. Fwomaj la still la. Nou konnen fwomaj difisil pou fonn. Li still la. M ap tann li fin fonn. Epi pou m aplike l. Oh my God. Fè eksperyans lan, mezanmi. N a ban m nouvèl. Ok? N a ban m nouvèl. Si l pa pi gou ke mayonèz. Daprè mwen menm, mayonèz pa bon pou lasante. Ok? Se sa k fè m pa itilize l pou anyen m ap fè. Nenpòt sa m ap fè, mwen itilize lèt. fwomaj. M pa itilize mayonèz. Si toutfwa m ta nan pozisyon ke m pa gen, m ta nan pozisyon m pa gen lèt, m gen fwomaj, m ap itilize anpil fwomaj. Epi mwen fonn fwomaj yo, m mete yo fonn, epi mwen fè l jan w ap gade l la. Jan w ap gade l la, li pare. Ok? Kounye a, m ap pase. Ok? N ap gade m. Wè. Vrèman, vrèman santi bon. Oh my God. M oblije pa ka kite anyen nan chodyè a paske vrèman, vrèman santi bon. Mwen met sa anba bòl la jis pou li ka. Kounye a mes amours. Men salad mwen. Men ni. Oh my God. Men ni mes amours. Men ni. Poukisa pou m itilize mayonèz? M pa bezwen mayonèz. Mwen menm si se pou mwen, li pa bezwen egziste paske m pa bezwen. M pa renmen. Ok. Sa se rezilta salad ris mwen an. Ok. Jan n ap gade la. Men salad. Ok. Men salad mwen an. Ok, mes amours. Kounye a la, mwen ajoute peti pwa avèk peti mayi an. Epi, kounye a, mwen bwase l. Ok? Kounye a, mwen bwase l. Waw! Waw! Li santi bon. Ok mes amours, jan n ap gade la, se rezilta salad ris mwen an, ok. Sa se rezilta byen bèl, byen gou, santi bon, san manti. Ou menm ki ta eseye fè l, jis ban m rezon, ok? Fè m konnen kòman w te enjoy li. Paske li vrèman, vrèman gou, jan n ap gade l la, ok? Ok, mes amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like, pataje, kòmante, di m sa nou panse de resèt sa. Epi ou menm ki pa janm ban m love, poukisa? Èske se lè m pa la w ap tiket? Fanmi ale epi w ap pataje foto m tout kote? No, m p ap pran lanmou. Pa bliye ban m love la pandan m vivan, ok mes amours? Bye tout moun, m renmen nou anpil. Ciao. Ciao, ciao.